Fish la, n ap manje, n ap manje l konsa. Aye! Fanatik nou yo. E nou di nou renmen sa k ap fèt la, men n pa pwouve sa ditou. Wè jan m jan. Pa bliye, fòk nou pataje videyo pou plis moun ka wè travay la. Nou pa kap kenbe bagay la pou kò nou, mesye. Non, fanatik nou pa dwe rasis. Oh, oh, nou pa dwe konsa. Fò n pataje videyo a. Pè Zepon nan kay la. Wè, wè bouch Pè Zepon fanatik yo. L ap moulen. Mezanmi, si nou renmen, si nou renmen sa k ap fèt la. Sèl mwen ki pa manje ladan. Ah. Wè, yo pa menm ti kal. Pa kriye, pa kriye. Si nou renmen sa k ap fèt la, mezanmi. Fanatik yo, a e nèg zoklo a, e. Si nou renmen sa k ap fèt la, pataje videyo a, like li, abòne, fè kòmantè. Gade, wè. Fanatik yo, nou nan tounaj la, n ap travay pou nou, bagay sa yo. N ap met pwojè atè. Wè, wè, nou vin nan tounaj zaboka n ap manje. N ap met pwojè atè, tout sa yo ladan. Wi, pa bliye, anpil funny, men Pè Zepon, John Key, wè jan m jan, nèg zoklo a, menm si tout nèg yo pa la, w ap jwenn sa, gen nèg yo pa la, bay. Bijou pou nou, m renmen nou. Yo, n ap prepare yon bagay la, vre, pastè fòkè. Pa bliye tou, nou gen pwochèn coming soon, Forêt du Diable, tout moun ki bezwen patisipe, nou konnen. Nou t ap bliye sa, wi. Reyalite lavi. Reyalite lavi, nou chaje. Oh, l'échec de la patience. Men sa yo m konnen ap mòde anpil. Fanatik yo. Fanatik yo, respè pou nou, wi, nou pran pou anbè. San djòlè, pa gen pou nou. Production, John Love, John Love Production, pa lòt. John Love Haiti tou, wi. Wè, si toutfwa nou vle nou kenbe rit la konsa, pou nou travay, fòk nou abòne, pataje, paske, wè, nou fè efò n lage yon videyo chak jou sou chanèl la. Men m ale, fanatik mwen yo, babay. N ap pale, ret branche. Ba. N ap kite w la, wi. Paske yo di lapolis la, se pwoteje e sèvi. Mete m sou, mete m sou. Ey, gason, mete m atè, mete m atè. Se si m sou m di w mete m sou kou m ba. Baba! Si w pa t polis ou te ka ye, e sa m. Si m pa t yon polis, m panse m te ka yon barakou paske bagay sa yo gen kòb. Pase, pase, e pa sa w te janm di legliz la, pas. Sa m, sa m, ki kòman sa w tande a? M tande, a midi sa, papa lage yon boul bòlèt. E pa sa w te janm di. E fanm nan fèt nan bon kondisyon, wi. Fanm nan fèt nan bon kondisyon. Tande ki moun mwen di m di w Jezi lage yon boul bòlèt. Se pa dyab la m di w ban m yon boul bòlèt. Te moutre w. Pi gwo mouvman yo te moutre m, se lè yon nèg fè m pa byen twòp, m rale zam mwen, yo, m fizye l. M prale gason m.